Paske Jezi bezwen l kounye a menm. O non de Jezi. Pa mwayen pwisans Bondye. Pa mwayen fòs Bondye. E m deklare menm ke kò sa lib kounye a. Sòti la, kite kò sa kounye a menm. Deplase! Sòti la. Sòti nan kò sa kounye a menm. Rabakota, o non de Jezi. Remèt li kounye a, o non de Jezi. Tous indibi wushimai kurabasota. Tout sa w te vin fè la sòti. Irabakoto, ou pa gen plas nan kò sa, ret kò w irabakota. Mwen koupe tèt ou, m rache w, m depatche w, m demantle w kounye a menm. E m rache w pak an pak o non de Jezi. M rache w, m tchak tchak ou, m demantle w, m rache w, m tchak tchak ou, m demantle w. Dans le nom de Jésus, m rale w kounye a menm, m rache w, m patche w, keriman koriante. Flèch! Sòti a lenstan, tout ti rès ki la, rele chizmay la. M pase w lòd nan non Jezi, met ajenou. Losatabaoti. Pase isit ale ayosota. Dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus, mwen kòmande w ajenou dwat. Au nom de Jésus. Yo soto kobaota. Yo chizmaye korabakota. Ke Bondye kontwole kò sa kounya. Ke Sentespri kontwole kò sa kounya. Kriye di san dife. Di san dife. Di Senyè ban m fòs. Senyè ban m fòs. Senyè rechaje mwen. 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 Elabasota kapawochikibia. Jodi a menm, mwen deklare sou kò sa, lapè ki sòti nan Jezi a, liberasyon ki sòti nan Sentespri a, ke l rantre nan kò w kounye a menm, libere kounye a. Ke w libere a jamè. Ke w libere a jamè. O non de Jezi mwen kòmande w, m deklare sou w kounye a menm, apati de jodi, kèlkeswa espri ki te rantre nan kò sa, ou pa gen plas ankò. E m mete w deyò kounye a. Ke w kite kò sa kounye a menm. Ke w kite kò sa kounye a menm. Ke w kite kò sa kounye a menm. Le sang de Jésus. Rababa sote iyabauta. Le sang de Jésus. Rabasota kabaya. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. E kounye a menm. Kiyès ki la? Si se Rosemina ki la, tout espri riz ki pran fòm Rosemina, ou ankò yon fwa ki itilize non l, m rale epe Jezi a m koupe lang li kounya, spirityèlman e vizibleman. Dans le nom de Jésus, tout espri enpi ki pran fòm Rosemina e ki itilize espri Irabakanta an nom de Jésus Maya, sès riz pou kapab i.